Hi guys, m retounen ankò yon lòt videyo kote mwen mande kisa n ap fè pou peyi Ayiti. Kote ke nou pran endepandans nou depi premye janvye 1804. And pou jis kounya nou nan 2019, nou still kenbe menm pwovèb ki se koupe tèt, boule kay, and then ki pa reyalize anyen. Mwen te ka konprann an 1800 yo, kote endijèn yo, yo pa t konn pale franse, yo pa t konn pale angle, and then nou te kolonize pa blan franse. Se nòmal, lè pou yo revandike, lè pou yo revòlte, fò yo kraze, fò yo brize, jis pou yo ka fè pwen yo parèt. But, pou kounya, kwak nou fin pran endepandans nou, and then nou se yon pèp ki lib, and nou still ap fè menm bagay ansyen yo te konn fè, kote ke rezon ki fè yo te konn fè l, se paske yo pa t konprann kisa lòt nasyon an t ap di. Yo te fache, yo te angry, paske sa moun yo t ap di a, yo te vin pa ka konprann li. And then, se nòmal pou yo te brize, se nòmal pou yo te koupe tèt, pou yo te boule kay, jis pou yo te ka montre blan franse ke yo fache. Paske, even menm ke yo ta al pale, blan franse pa t ap janm konprann yo, paske blan franse yo pa t konn pale lang ke nou te konn pale a. So, jounen jodi an, nou still kenbe menm modòd, lè nou fache, nou boule, lè nou fache, nou tiye, ki p ap regle anyen pou peyi Dayiti. Okontrè, se bak n ap fè chak jou. Paske, jodi a m nan klas history and then pwofesè a pale ke Ayiti se premye pèp nwa ki pran endepandans li, ki fyè. Apre on segond, li tounen l di w, men, se pèp ki pi pòv, se youn nan peyi ki pi pòv. Menm ke yo te se premye pèp nwa ki te pran endepandans li. Sa se on bittersweet feeling li ye, paske ou kontan pou on segond, and then lòt 4, 5 minit lan, se mal, se tenten y ap pale de peyi nou an. So, m ap di nou, kisa n ap fè de peyi a? Kisa nou fè? Paske avan gon videyo poste sou Facebook, wè moun ap boule moun, ap manje moun. My God. M ap mande èske se vre, èske se pa montaj? Paske nou menm pèp ayisyen, m vrèman pa ka konprann kote mantalite nou ye, a kisa n ap panse. Paske tout pèp ki te dèyè nou rive nan yon nivo ki avanse. And then nou menm, nou still rete menm kote nou ye a, nou still ap aji jan ansyen yo te konn aji. E menm jan ke m sonje lè m te nan dezyèm ane, m ap etidye Christophe Colomb dekouvri Ayiti. But m te toujou ap nan tèt mwen, menm ke m te piti, m ap di Christophe Colomb dekouvri Ayiti. But kounye a m ap vin aprann ke e pa t janm Christophe Colomb ki te dekouvri Ayiti. Paske lè w dekouvri yon bagay, se premye moun ki wè l. But si te gentan gen moun ki t ap viv nan peyi a, ki se te endijèn yo, so Christophe Colomb pa dekouvri Ayiti. Christophe Colomb se te yon powèt ki t ap mache fè le tour du monde. So li te vin ann Ayiti le 5 desanm, le 5 desanm 1492. But se pa t jou sa Ayiti te dekouvri. Ayiti te gentan la, te gen endijèn esklav yo ki t ap viv sou tè sa deja. So, jounen jodi a, m ap gade, m ap wè moun k ap prezidan peyi a, and then, m pa konn kote peyi sa prale. M pa konn kote peyi sa prale. Paske. pa gen yon kalifikasyon vre. Pa gon kalifikasyon vre. Pa gon kalifikasyon de moun ki pou prezidan nan peyi a. Pa gon kalifikasyon. Paske nenpòt moun nan vini, li moute pouvwa, and then just pran plen pòch yo ale, and then peyi a rete nan menm salte a. So, m p ap ba w manti, si w poko fè eksperyans soti nan yon lòt peyi pou w al Ayiti, sa di. Sa di. Paske depi w rive nan teritwa Ayiti a, ou gentan wè men Ayiti. Pil sache fatra sou do kay, pil vye tòl, tout bagay sa yo montre w yeah. Si w te konn viv Ayiti, men Ayiti. And then lè w anlè a, pou w wè kote w soti and then kote w vini an Ayiti an, depi w ap rive w wè se Ayiti a, se yon bagay ki tris. Se yon bagay ki tris. And then dirijan yo ap vwayaje chak jou, yo wè peyi, yo wè lè y ap desann nan yon lòt peyi, kòman yo wè anba. And then pou yo kite peyi pa yo a nan eta sa, sa tris. Sa tris. M fè eksperyans lan, and fò ta nan kè m pou ta wè. Fò ta nan kè m pou ta wè. Paske depi w ap rive Ayiti an, ou gentan wè l. Ki pa ta dwe konsa. Ki pa ta dwe konsa. So, m ap mande mezanmi please. Si w se youn nan moun ki ka pran 20 dola, 30 dola pou al nan manifestasyon, kraze, mache tèt bèf te vrèman bèl, yo just boule l la tèt o pye. Ti machann pran eskont, pran sesi, pran sela, tout machandiz yo boule nèt. But, kisa nou vle pou peyi a? Moun nan pran eskont, lajan bank nan men, men kounye a tout sa l te achte a lajan an boule. Kiyès ki lakòz? Kiyès ki lakòz? Nou menm dirijan yo ki lakòz. Nou menm ki lakòz. Kounye a men moun ap manje moun, moun ap tire moun, dyaspora pè desann, paske yo pè pou yo pa mouri, and then bagay ki pi lèd la, Ayisyen pa konn kijan pou yo itilize telefòn. Paske moun nan mouri, y ap tiye moun nan, yo filme moun nan, mete sou Facebook, mete sou social media, tout bagay. Epi tou gen lòt peyi ki pi mal ke Ayiti. Gen lòt peyi ki gen plis krim ke Ayiti. But ou pa p wè yo fè sa. Moun nan tonbe l mouri pam. Fanmi moun nan poko menm wè l. Lòt la ap soti kote l soti, li fè foto moun nan toutouni, moun nan. Come on mezanmi. Come on. Moun nan ap manje sa l ap manje an, li toutouni, li sesi. E pa tout bagay pou w met sou Facebook. Gen bagay ou dwe kenbe prive.